Bonjou, bonswa avèk tout moun ki antre nan emisyon sa. Emisyon sa li rele Defann Tèt ou Imigran. Se yon emisyon ki vrèman enpòtan kote ke li pral pale de imigran, kote ke pou imigran yo kapab la defann tèt yo. Si n ap gade la, mwen chita sou yon plas. Alò, nou konnen ke plas la depi w chita sou li, w ap tande tout kalite bagay, w ap tande tout kalite son. Defann tèt ou imigran. Jounen jodi an, gen anpil imigran ki ap viv nan tout kalite peyi. Kote ke imigran sa yo pa gen de seri de kapasite, yo pa gen de seri de mwayen pou yo kapab defann tèt yo fas avèk etranje ke y ap viv la. Lè nou pale de defann tèt ou, se kisa l ye an jeneral? Lè nou pale de defann tèt ou, se pa defann tèt ou avèk kouto, se pa defann tèt ou avèk zam. Defann tèt la, se kapab lan defann tèt ou ansanm avèk konesans ou. Lè nou pale de konesans lan tou, sa vle di lè ou se yon imigran ou antre lan yon peyi ki pa peyi w, premye sa ou dwe chache fè, ou dwe chache ale lekòl. Lè ou ale lekòl, lè sa, sa kapab pèmèt ou kapab lan gen yon konesans sou peyi an. Sa kapab pèmèt ou konnen lang peyi an pi byen pou kapab defann tèt ou. Se sa ki rele defann tèt ou, imigran. Jodi a, gen anpil imigran ki ap viv Ozetazini, ki ap viv Kanada, ki ap viv Lafrans e ki ap viv Chili, Brezil. Men gen anpil ladan yo ki pa ka defann tèt yo. Sa k fè sa? Se paske yo pa gen mwayen de konesans pou yo kapab defann tèt yo. Lè w se yon imigran, ou antre nan yon peyi ki pa peyi w, se kòmsi ou mete vi w an je. Poukisa nou di konsa ke se kòmsi ou mete vi w an je? Se paske ou se yon imigran, w ap viv nan yon peyi kote ke ou pa konn pale lang peyi a. E w ap sikile toupatou nan peyi a. Men ou pa konn pale lang peyi a. Se kòmsi ke ou riske tèt ou fas a peyi a. Ou gen dwa al ap travay epi ou pa ka defann tèt ou. Men ou gen yon entèlijans ki kapab ede w lè yo di w konsa ke fè si, ou konprann, lè yo di w fè sa, ou konprann. Men o fon de ou menm, ou pa santi w pa konn anyen. Eben, emisyon sa li menm li pral kapab ede w, ou menm imigran pou kapab defann tèt ou, ede tèt ou, pwoteje tèt ou fas avèk sitiyasyon ke ou pral rankontre. Paske pa gen moun, apre Bondye nan syèl la, pa gen moun ki kapab pwoteje pèsòn moun. Se ou menm, apre Bondye nan syèl la, k kapab defann tèt ou. Chache konnen lwa peyi a. Chache konnen kisa lwa peyi an bezwen. E chache konnen kisa ke lwa peyi an li vle sitwayen lan peyi an ap viv. Jounen jodi a, n ap fè fas ansanm avèk sa yo rele kowonaviris la. Kote ke anpil Ayisyen yo malad, anpil blan malad. Men, ou menm ki se Ayisyen ou p ap viv lan peyi w, li fòse difisil pou kapab defann tèt ou. Sitou si w pa konn pale lang peyi a. Pa egzanp, lè w ale lopital, gen de kesyon ke medsen an li menm l ap poze w, ou gen dwa pa an mezi pou konprann li, paske ou pa moun peyi a. Ebyen, pou w kapab reponn ansanm avèk de seri de kesyon ke medsen an li menm l ap poze w la, yon sèl mwayen ou kapab fè, se aprann lang medikal la. Ou konprann? Aprann li. Paske bagay yo sou entènèt. Fòk ou fè, fòk ou kapab fè konesans ou mache. Moun kòmsi ki pa gen ase de konesans, ki pa gen sifizaman de konesans, fòk ou kapab lan toujou rete ajou ansanm avèk an emisyon. Se yon emisyon Pwoteje Tèt ou, Imigran 86. Sa vle di, lwa peyi an, dwa peyi an, ou menm ki se yon imigran ou sipoze konnen l. Paske gen anpil imigran ki ap viv Ozetazini, fas ansanm avèk kowonaviris lan, jan m te di talè a, yo tou pwofite kòmsi y ap fè yo sa yo rele diskriminasyon avèk Ayisyen. Paske fòk nou pa bliye po nou, po nou se yon fòs, yon fòs anvè blan. Sa vle di lè m di se yon fòs anvè blan, sa vle di depi blan li menm li wè w, depi l wè w yon kote menm lè w ap pase yon ti kote ki jis, po w gentan di kèt sa se yon Ayisyen. Paske de bagay, li gen dwa di sa se yon Ayisyen, ou di mwens ke sa se yon Kolonbyen. Ok, paske se de nasyon sa yo ki nwa anpil. Ebyen, Meyè fason w kapab la ede tèt ou, pwoteje tèt ou, se aprann kilti peyi an, aprann sa ki lan peyi an. Kòman moun yo fonksyone, kòman moun anndan peyi an yo menm y ap fonksyone. Lè sa a, sa kapab pèmèt ou pa soufri. Gade yon aksyon ki rive avanyè lan Chili, kote ke yon gwoup Ayisyen ki ap viv lan yon vilaj, vilaj la gen Ayisyen, li genyen Chilyen tou k ap viv ladan. Men nou menm Ayisyen tou, piske nou se yon pèp mwatye lan nou nou edike, rès mwatye a li menm li pa edike, men difèt ke nou pa konprann lang chilyen an, nou wè ke chilyen an li menm oubyen ameriken an li se yon bèt nwa pou nou. Paske depi yon moun ou pa gen yon konesans sou yon bagay, ògèy vle kouvri w fas moun ki gen konesans lan. Pa egzanp ke ou menm ou pa konn pale lang. Sa vle di ou pa konn pale espanyòl oubyen ou pa konn pale anglè. Depi ameriken ap vin sou ou, ou santi w ebranle paske ou pè pou ameriken pa fè w sa ki mal. Men si w konn pale, ou prepare tèt ou. Depi ameriken an di w yon pawòl, w ap kapab konprann li e w kapab pouse l yon repons. Emisyon sa l se yon emisyon defann tèt ou imigran 86. Sa vle di ou menm ki se yon imigran fòk ou kapab defann tèt ou. E pa avèk kouto, se pa avèk zam, avèk konesans ou pou w kapab defann tèt ou. Pou yo pa fè w mechanste. Paske blan an li menm depi l wè w pa konn pale lang li an, li konnen enbesil ou ye. Fòk ou defann tèt ou imigran. Kèlkeswa kote w ap viv la imigran, fòk ou kapab defann tèt ou. Pou w kapab pwoteje tèt ou. Si w ap sikile, epi machin frape w, lè lapolis, lè jij de pè vini, men fòk a bay yon esplikasyon. La ou defann tèt ou. Si w ap travay, yo fè w ditò lan travay la. Oubyen w viktim lan travay la. Jij de pè vini lan travay la, epi kefe an vini, oudimwens direktè a vini, li vin ap poze w de kesyon. Fòk an mezi pou w kapab reponn. La ou defann tèt ou. Ou defann tèt ou. Sitiyasyon ki pase la a, lan Sen Lwis, kote ke 33 Ayisyen k ap viv lan yon ti vilaj, epi ou konnen ke maladi ki se kowonaviris la ap fè ravaj, epi de twa Ayisyen enfekte. Eben, lè sa a, blan an li menm, ou konnen maladi sa a se yon maladi, se yon epidemi sa a se yon epidemi mondyal ke li ye. Sa vle di, epidemi sa a, li leve chè sou tout do gouvènman. Depi w wè peyi a, depi w wè epidemi an antre nan yon peyi, gouvènman an li menm, li mete l an mizangad. Eben, depi yon moun gen nan kote, w ap wè ke ministè de la sante ap debake sou moun nan pou l ka poze l de kesyon. Ou menm ki se yon Ayisyen, ou pa konn pale lang moun yo, ou gen dwa twouve sa mal. E an menm tan tou, depi yo wè ke ou konn pale, ou ka eksprime w byen, ou ka defann tèt ou, y ap respekte w. Se sa fè ke m di nou, fòk nou kapab defann tèt nou, imigran, defann tèt ou. Emisyon sa kapab ede w defann tèt ou. Chache konnen lwa peyi an, dwa peyi an, pou w kapab defann tèt ou. Men si w pa konnen bagay sa yo, ou p ap ka defann tèt ou. Lavi w ap an danje ti tonton. Fòk nou pa neglije pou nou kapab defann tèt nou. Rete ajou ansanm avèk lwa peyi an. Chache konnen lwa peyi an. Chache konnen dwa peyi an. Chache konnen dwa imigran. Lè sa n ap kapab defann tèt nou. Men si nou pa fè sa, nou p ap janm kapab defann tèt nou fas ansanm avèk sitiyasyon ki ap devlope.